te pibliye sou tout rezo yo tou, kote e yo te kidnape e Deepak chèf brigad. So, kòman w te viv eksperyans sa, man? Kòman w te viv eksperyans sa, bro? Monchè, sa se yon bagay ou pral jwenn an eksklizivite la. M pa t deside pale de bagay sa. Yo rele m pou plizyè entèvyou deja, men. Ok. M potko prè pou m pale. Yo konnen Ayiti w ap viv, gen bagay ou pa ka pale tou, paske lè bagay la rive m nan, man, menm mwen m pa konprann sa k rive a, m pa konsyan. Ok. Men ou konnen, m chita m al kondwi Mika ak San Fòs. Pandan m chita nan machin nan, mwen ak misye n ap pale kèk bagay. E riyèl misye yon ti jan etwat. Kounye a, misye ranje kò l pou l ba machin nan pase. Gade m gade m wè kat pòt ouvè, kat manch long pwente sou mwen, desann machin, moute machin, fè m bese tèt mwen pral avè m. Men mwen m se yon nèg ki tèlman pa pè zam, e pa, lè m di w pa pè zam nan, depi m pa konnen m te annafè, m te blo yon moun, moun sa, depi m pa konnen m te blo yon moun, kòmsi nenpòt zam nan, m pa kè de li, m pa pè l. Epi nèg yo fè m bese tèt mwen, m gentan wè se yon kidnaping li ye, epi m nan machin nan, m ap eseye kontwole wout nèg yo ap fè avè m. Nan may mwen. Paske depi lè yo pran m nan, kote m ye a, direksyon yo fè a, gon wout anwo, gon wout anba. Depi yo fè anba, m di ok, m gentan wè ki bò yo ka ale avè m. Se anwo m wè ki bò yo ka ale avè m. M ret konfyan, m konnen m p ap ret nan men nèg yo, m pa konn sa k fè sa. Yeah, men pa kont lè w rive. Nèg yo pran m, m pa di yo anyen, m pa di yo. Yeah, men pa kont lè w rive, èske pa gen nèg ki di, oh, mesye sa se Deepak li ye, se atis lan li ye, bagay sa yo, e nèg sa li, Ban m di w, yo pran m a 11 è di swa. M pa pale de atis a nèg yo, paske m ap eseye kite nèg yo fè sa y ap fè a tout sanfwa yo. M pa vle yo kwaze pou m ap distrè yo, pou yo kwaze yon bakòp polis, yon bagay kèlkonk. Ou konprann, paske tout nèg yo a gwo manch nan machin nan. M kite nèg yo ale lè m rive. E tout zòn nan fè nwa tou lè m rive. E lè m rive, m di mesye sa k genyen mesye, yon atis m ye, Deepak wi nou pran la mesye. La gon nèg ki vire tèt gade m. Li fè yon blag avè m, li di, oh, kot zam ki bò bouda w la? M di, ah bon, men zam yo nan men nou la mesye. Epi tou, nèg yo kenbe telefòn mwen, ou konnen kòman bagay sa yo ye. Epi m ale, nèg yo mennen m dòmi, m dòmi nan demen maten nèg yo leve, m dòmi nan menm chanm a nèg yo, lè yo leve patnè, chèf la vini, li pale avè m, epi li di m rele yon moun. Oparavan, nèg yo te di 2 milyon dola pou yo libere m, men mwen m ri. Epi misye vin di, a ou pa bezwen rele fanmi menn, bagay sa yo, ou pral ale, bagay. Epi m rele kèk atis, tankou Mika, m pa t jwenn li, m te vin jwenn Binex. E Binex se tou a Mika. Epi nou pale. Nèg yo fè yon jan pou nèg yo ap lage m fè yon jan epi tou, kote y ap tann mwen pou yo tann mwen. Ou konnen gen bagay, menn. Yeah, gen bagay ou pa ka fin di sou lèzonn. Nou pa bezwen pale yo, paske sa k te enpòtan, men, nèg yo te trè respekte. Nèg yo ofri m manje, ofri m bwè. Mwen bwè gwòg mwen, m fimen sigarèt mwen, m gad tele. Apre sa, kou l fè yon lè, nèg yo ban m machin mwen. Nèg yo ban m 2 telefòn dèyè nan machin nan. Nèg yo mete m yon kote pou m ale. Epi, lè m rive, m vin jwenn tout atis yo ap tann mwen. E lè sa a, m gade nèg yo, m di, mesye, kontinye travay, pwodui plis ke n te ka pwodui avan. Paske apre Bondye nan syèl, sa k mete m la, se Deepak chèf brigad. Si m te ret nan anonima avèk non papa m mwen menm te ban mwen an, m pa t on moun, kòmsi yo konn tande, m pa t ap la jodi a la. M t ap deyò wi, apre konbyen jou, apre on pil lajan. Lè m gade m wè se rap kreyòl, se Deepak chèf brigad la ki sove m, m di mesye kontinye pwodui sa.